espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou byen rapid, byen byen rapid. Jis avan mwen kòmanse, m ap pran yon ti tan pou m salye tout nouvo abòne mwen yo. M ap di nou byenveni sou chanèl mwen an. E pa neglije abòne, like, pataje, kòmante, ou pap regrèt. Jodi a kisa mwen pote, m te deja fè tout bagay yo. E se yon lwil kokoye mwen pral fè, epi mwen jije ke pou mwen pataje lwil la ansanm avèk nou mes amours. Kisa mwen te fè oparavan se blend mwen te retire kokoye a, mwen lave yo, m blende li epi mwen koule li, mwen pran ji a, mwen mete tranpe, mwen mete nan sa, ok, wè jan l kaye? Men li gen dlo anba l, menm ke w wè l di a, li gen dlo anba li. Sa vle di pati dlo mwen te mete a, li poze anba vèso a, epi krèm nan rete anlè li. Ann ret swiv ansanm avè mwen kòman m pral fè ti tèt lwil kokoye m nan. Mwen mete chodyè, mwen pral mete chodyè m nan dife pou li cho, epi m ap mete krèm kokoye a ladan li, epi nou pral wè kòman n pral tounen lwil. Ou menm ki pa konn fè lwil kokoye, jodi a vin gade kòman li pral banm rezilta. Se kase kokoye w, retire yo nan po, graje l oubyen blende l, prije l met nan yon vèso, mete l poze pou demen si Dye ve, epi demen maten w ap jwenn li konsa, w al mete li fri. W ap gaspiye mwens gaz, mwens chabon. Ok mes amours, ret tann mwen, nou pral wè kòman m pral fè l. Ok mes amours, sa se chodyè a ki nan dife a, sa se krèm kokoye a. M ap pase kiyè a, wouchi, li vrèman di, wè. Li vrèman di, wè li. Sa se krèm kokoye a m ap pase pran, wè dlo a anba li. Eske nou wè kote dlo a ye a? Epi m ap mete l nan chodyè. Answit swit, jiskaske mwen fini. Ok mes amours, ret branche lè m fin mete li e n ap wè tout sa m ap fè. Mes amours, wè sa se dlo a ki rete poze anba. Sa se krèm kokoye a ki la, ok, ki prale bouyi pou li fri, l ap fonn, epi pou li fri. Pa mete gwo dife anba li mes amours. Wè sa se dlo ki te rete a. Sa se dlo m te mete ladann nan ki poze anba, epi sa se krèm kokoye a. Sa nou wè la, se 4 kokoye k ladann timoun. Menm ke se pa gwo gwo kokoye, men se 4 kokoye. Nou pral wè rezilta l ap ban mwen, ok? Mes amours, dlo, ji kokoye m nan ap bouyi. Wè kòman l ap bouyi? Ok, espere n ap wè rezilta talè. Mezanmi, mes amours, sa se lwil la ki kòmanse, ok, nan wè lwil la. Sa se ti ma ki anba l, m ap tann li byen sèch. Ok, mes amours. Lwil la kòmanse pare. Ok, mes amours, sa se rezilta lwil mwen an. Ou wè sa l ban mwen? Li ban mwen yon ti tas, ok, men ni. Sa se rezilta lwil mwen an. Ou menm ki potko abòne, fè sa ou pap regrèt. Mèsi paske ou t ap gade ti tèt videyo m nan. Babay.